se fini pou Michel Martelly. E daprè sa ki gen la, ebyen, ta sanble ke aprè FBI te fin mare misye kon krab, ebyen, Michel Martelly riske, ebyen, pou l fè tout rès vi ni nan prizon, paske yo jwenn anprent misye nan yon pakèt krim ki fèt Ayiti, e pou konplikasyon misye tou nan bagay ti poud blanch ki se kokayin. Lè fini tou, misye, ebyen, patisipe nan lanmò Jovenel Moïse. Ann al tande kisa bagay la li menm li ye, kòman sa ye. Medam e mesye, n ap di w welcome sou chanèl sa, welcome sou Haitian News Media. E pa bliye abòne, pataje e like videyo a, epi kite yon kòmantè. Lè ke w fin abòne, peze ti klòch notifikasyon pou ke chak videyo nou menm nou lage, ou ka toujou jwenn li. Pa bliye, si w te kanpe chita, rale ti chèz ou pou chita, ou pral jwenn enfòmasyon ansanm avèk nou. Ann al tande kisa bagay la li menm li ye. Martelly konfime l se papa vòlò. Kounye a va Nasyonzini, bagay yo di w, bagay, non l ap site kòm parenn Viv Ansanm, parenn baz 257, etsetera, tout gang. Men sa pa nouvèl paske misye li menm konfime l se papa chat. Men sa pa anpeche Ayisyen jiskaprezan renmen l. Depi lè sa m wè nou livre peyi ak vòlò. Depi lè sa m di m peyi a fini. Michel Martelly, ansyen prezidan, e pa mwen non k ap fè pawòl sou li. Misye nan yon emisyon avèk yon jounalis ki te rele Carl Fombrun, misye mouri pa lontan la, ke n salye depa li. Misye konfime l se yon vòlò. E pa mwen non, Michel Martelly. Misye konfime l se yon vòlò. Malgre l konfime l se vòlò, Ayisyen vote l kòm prezidan. Anplis de sa, tande, men e pa mwen k di sa. Edo Zenny, w ap tande la o bon w rele emisyon an. Tande Edo. E pa mwen k di Micky vòlò non. Se misye k di l se yon papa vòlò. Se pa mwen. Paske mwen wè nou minimize kòmsi zafè vòlò a. On nèg ki konfime l se vòlò, on nèg k ap travay nan yon konpayi k ap vòlò kamyon konpayi a pou al fè kisa souple? Pa pou al lekòl non, pou l al fimen krak. Kounye a, nou tèlman vin konfòtab ak vòlò a, Ayisyen mete l prezidan. Kounye a, nou tèlman konfòtab ak li, li jwenn pasè, ti anakè, ti blofè k ap tante resisite l sou rezo sosyal kòm bon sitwayen. La gon pwoblèm. Gon pwoblèm. M pa konprann bagay sa paske mwen menm mwen di w nan tan lontan, bon se timoun ayè m ye. Men zòn bò lakay mwen paske m di w se Pòtoprens wi kòmsi rejyon, men misye pa nèg Pòtoprens. Michel Martelly e lòt bò a l soti wi nan, kòman zòn sa rele ankò lòt bò a sou sidès lan la, kot m kwè pa Côte de Fer yon bagay konsa. Men li Pòtoprens kèk tan. Li Pòtoprens lontan lontan. De Kafou, bagay sa, sesi, ou konprann. Li fè Petyonvil. Eben, tande. Men se rejyon Pòtoprens la menm ki pouri ak vòlò a, wi. Paske nan tan lontan, yon nèg an pwovens bò lakay mwen. Zafè nèg vòlò sou moun, dechèpiyè sou moun. Pa t gen bagay konsa. Bon, kounye a, se yon pye, kòmsi se yon fyète pou yon nèg di l se vòlò. Men misye di e mantò m ap bay sou prezidan, tande, tande, kot achiv yo la. Pa y ankenn ti blofè, ti anakè, ti pasè, ti magouyè, ou konprann, ki soti nan fanmi vòlò, pa tonton yo, yo anchene yo. Gen nèg la t sou rezo, tonton yo nan komisarya Bon Repo, yo mare yo ak chèn, tout moun ap gade wi. Sa di, gen de fanmi w soti ladan l, l ap difisil pou bon moun wi. Nenpòt jan w vire l, tounen l, etsetera, l ap difisil pou bon moun gen kote w soti. Paske m di w se kounye a vòlò vin sou moun. Men nan tan lontan vòlò pa t sou moun. Bon, kounye a, Martelly konfime l se papa vòlò. Kounye a va Nasyonzini, bagay yo di w, bagay, non l ap site kòm parenn Viv Ansanm, parenn baz 257, etsetera, tout gang. Men sa pa nouvèl paske misye li menm konfime l se papa chat. Men sa pa anpeche Ayisyen jiskaprezan renmen l. Renmen l, y ap bat bravo pou li kòm prezidan. Kote Martelly? Kote Martelly? Tande sa. M te fè dwòg, bagay sal nèt. Men sa fò m rakonte w li, paske se li menm. Wi, wi, trè enteresan, se pou ti jèn yo tande sa. Se li ki vin bay sout Mickey an tou, paske an 88, lè m ap travay nan konstriksyon an, nou t ap travay nan yon plant kote nou fè premix concrete. So, nou travay pou Leta, nou fè siman nan kamyon k ap vire yo, epi nou voye kamyon an sou highway, ap fè wout. Nou menm sa nou fè? Nou vòlè kamyon an, olye nou voye l sou highway a, nou vann li kòmsi avèk Carl k ap fè driveway lakay li, nou vann Carl, nou vann Carl kamyon pou 500 dola. Kamyon siman an. Chofè a pran 500 dola epi l pase achte ti krak la. E petèt 6 mwa sèlman, men 6 mwa li te heavy. Paske lè nou vòlè pou yon kamyon, n achte 500 dola krak, menm si nou 6 anndan n ap fimen krak, se anpil krak. Nou te konn. Non, tande Ti John, e sa m ap di w. Misye pa di kòmsi nou detounen, nou pran kamyon an, non. Misye di nou vòlè kamyon an. M pa di w se kounye a pèp ayisyen vin dakò, kòmsi konfòtab ak vòlò. Kounye a w panse e pawòl m t ap fè sou chèf la, bon kote m gentan m fè pawòl sou moun? M pa di w poko gen ankenn ti anakè, ti blofè. Kote m gen tan pou m fè pawòl sou moun? On nèg ki konfime l se vòlò wi. Tande byen wi sa l repete l di w li vòlò kamyon an. Vòlò kamyon an. Anplis li vòlò, li se on krakè. Krakèd wi. Paske kamyon l vòlò a, sa w konnen l pral fè avè l, e pa pou l peye lekòl. Si misye te di se pou l peye lekòl pou timoun yo, etc, ou konprann, madanm ni an difikilte, fò l peye kay, e pa sa l di non. Kamyon l al vòlò a, e pou l al fimen krak wi papa. E pou wè Ayisyen mete l prezidan, premye sitwayen de la nasyon. E pou wè gen yon pakèt radòtè sou rezo jiskaprezan k ap defann li kòm bon moun. Ah monchè, se yon peyi difisil. On mond difisil papa. Petèt 6 mwa sèlman, men 6 mwa li te heavy. Paske lè nou vòlè pou yon kamyon, n achte 500 dola krak, menm si nou 6 anndan n ap fimen krak, se anpil krak. Rete. Nou te konn fimen 3 kamyon. Nou te konn vòlè 3 kamyon pa jou. Lè m di w nou an, tout ekip la, se nèg k ap fimen yo, men se nan lakou a nèg yo mete mwen krak la wi. Se yo ki mete m nan teknik la wi. Epi kounye a, pa jou nou gen 1500 dola krak ke n ap fimen. Epi yon jou, kounye a m ap kite lakay mwen bonè pou m al nan travay. Men travay la se krak m bezwen fè. Yon jou nou poko vann kamyon, nou poko vann kamyon pou nou vann, pa gen demann. Pa gen demann. Donk nou poko gen krak. Epi lè m gade Carl, m wè m ajenou. Epi m ap chèche ti bagay blan atè. Epi chak ti bagay blan m wè, m fè sa. Wè. Oh, Bondye. So, ke l te poupou poul, ke l te mouch mouri, depi yon bagay blan, epi m konsa. Wè, ou konprann se li. Epi se pandan m atè a, Carl, epi m di, oh, sa k ap pase m la? M di, se pa sa m te janm vle pou mwen. Wè, wè. Yeah. Monchè, m kouri nan biwo a, m al kot bòs la. M di bòs la, kijan w twouve m? Bòs la di, ah, ou se yon bon anplwaye, ou se youn nan pi bon Ayisyen ke m gen la yo. M di misye, ou pa wè m chanje? Misye di, bon, ou pa osi asidi ke anvan, men w toujou rete yon nèg ki diferan, bagay sa yo. M di misye, bon, m pa bon menm. Misye di m, sa w gen? M di misye, m nan krak. Li nan krak. M di misye, n ap vòlè lajan la, nou nan krak. Se pou w retire m nan krak. M nan krak. Misye di m, kijan w nan krak? M di, n ap vòlè la. Misye di, se pa posib. M di misye, bon, pa gen pwoblèm. Demen maten, lè n vòlè yon kamyon, m ap montre w. M al lakay mwen, demen maten, premye kamyon nou vann nan, m di misye, bon kamyon an. Bon, pa devan moun. M ap set up. Set up, m ap set up moun. Ou tande mo a, l set up. Kounye a la, m di misye, m di misye. Non, non, Ti John tande, ou tande mo a? E set up l ap set up. E de fèt, li pral set up nèg yo vre pou l ka fè yo dekouvri nèg yo, lòt nèg yo ki ta avè li nan vòlò kamyon yo. Gade, lè w wè nèg yo kòmsi yo ap set up la, se paske yo soti nan gran lakou set up depi lontan. E se menm ekip la. Gade yon nèg ki ap, se yon fyète pou l ap di l te vòlò. Vòlò kamyon. Pou l fimen krak. Epi Ayisyen ap ba l lonè, glwa. Yo ap woule tapi wouj pou li. E sa m di w nou se yon sosyete nou vin gen yon lanmou pou vòlò. M pa janm konprann Ayisyen te gen yon lanmou gangiyal konsa. M pa t janm konprann konn bagay sa avan. Men done yo chanje kounye a, se nou renmen vòlò anpil. M ap set up, set up, m ap set up moun yo. Kounye a la, m di misye, men tèl kamyon, tèl bagay prale la, se vann nou vann li. Misye fè swiv kamyon, kamyon, olye kamyon al nan job site la, kamyon rive nan yon driveway, yo t ap swiv kamyon an, nèg yo rive, yo di chofè a, se swa w kite kamyon la tou al lakay oubyen nou rele polis. Nèg la ale, misye tounen nan lakou a, misye revoke tout moun, misye mete m chèf. Wi, akòz de franchiz ou, se ou menm ki fè bagay la. Mwen menm, sou yon semèn, sa se an 88. Sa se egzakteman mas 88. Se yon semèn misye vin mete m bòs la, m pa ka viv. Paske m santi tout nèg yo kale a, gen omwen 100 moun ki pèdi djòb yo. M santi tout moun yo pèdi djòb yo a, se akoz de mwen. Mwen remèt misye demisyon m, m pran madanm mwen, pitit mwen te fèk fèt Olivier, m antre Ayiti. M antre Ayiti, sou 2 mwa m sot. E kote w te ye? Se te Nouyòk? Isit Miami. Isit Miami. Ah, se Miami w te ye. Sou 57èm wout, nan Capelletti Brothers.